pou Ayisyen sèl pou nou di l. Bòn nouvèl pou raketè ayisyen. Konprann? E, alò se pa 30 000 viza y ap bay Ayiti. Se 30 000 viza y ap bay chak mwa avèk 4 peyi. Konprann? Ki se Ayiti, Kiba, Nikaragwa epi Venezyela. Se 4 peyi sa yo, y ap bay 30 000 viza chak mwa. Se pa chak peyi yo ap gen 30 000 viza pou yo antre Ozetazini pou 2 zan. Se pa konsa l ye. Gen anpil moun yo k tande sa, yo, se kòmsi m ta di w se son pòt ouvri, yon sipriz ki bloke kè yo, ou konprann, ki koupe tout lòt enfòmasyon ke yo ta sipoze chèche e konnen. Konprann? Alò, nou konnen ke pa bò isit, bagay yo, sensèman, bagay yo pa dous nan peyi Chili aktyèlman, e plizyè tan k pase la, bagay yo pa osi bon, ou konprann? E m rete kwè, e bagay yo ap toujou kontinye jan yo ye a, paske pa bliye, prezidan ki la a, li vin jwenn yon kès ki vid, ou konprann, ki sanse vid, ou konprann. Prezidan sa k la a ta sipoze travay 2 zan pou l fè sa, pou l fè sa li gen pou l fè a. Alò, yon prezidan isit Chili dire 4 an. Nan 2 zan sa, li pral travay kòmsi m ta di w pou l ranpli. Ou konprann? Kisa l pral fè? Ki pwomès yo la? Èske l ap ka bay yo nan 2 zan? Ou konprann? Se menm jan avèk bagay Jovenel Moïse la, wi. Bon, alò nou p ap touche sa. Nou te vle pote yon egzanp sou sa. Konprann? Mezanmi, nou pa bezwen kounye a pral frape tèt nou. E fòk mwen di nou sa, fè anpil atansyon. Konprann? Nou konnen ke se yon bagay ki fasil. Li pa fasil e li pa fasil. Konprann? Alò pou sa ke, pou jan sa prezante a, konprann sa m di w la, se pa, gen anpil moun tande k ap di wi, prezidan ameriken an sipoze jwenn yon dezyèm vòt. Se kòmsi m ta di w se yon gwo zafè e prezidan an li menm li fè pou Ayisyen. Mezanmi, nou konn nan ki sosyete ke n ap viv. Nou konnen ke kòman ke nasyon nou an li menm, li bon sou raketè l, e konsa tou yo mafya tou. Konprann? E wa di m te di nou sa, pita, pita konsa ap tris. Paske Ayisyen parèy ou pral fè w depanse dè milyon epi ou pap jwenn sèvis. E konsa tou, genyen tou k ap fè w depanse a tou, tout ton avyon y ap fè w depanse, ou konprann sa m di w la, se lè w rive Ozetazini, ou pral panse, ou pral gade, ou pral fè analiz ki erè ke ou te fè. Pa gen kote w ye sou latè pou reyisi, pou sousi pou reyisi, pou pa reyisi. Se kòman ke w ap jere tèt ou. Kòman ke w wè lavi a demen. Ou konprann? Ki preparasyon ou sipoze fè demen si w frape tèt pye w pou pa tonbe. Ou konprann? Alò, mwen menm, toujou di nou sa, sou Alert TV 509, se la ke n ap jwenn mwen, e ban m love la, ou konprann, pataje videyo a, mèsi pou abòne m yo tou, m pwofite salye nou. Nou se de ewo pou mwen, ou konprann, e kontinye, kontinye fè sa. E m pwomèt nou, nou p ap pèdi sa. Konprann? Ansanm, ansanm nou fò, m toujou di sa. Konprann? Gen anpil moun ki t ap panse pou pran wout la, e konsa tou gen anpil ki gentan nan wout la, konsa tou gen anpil moun ki gentan Meksik deja. Mezanmi, se klè. Si ou menm ou Meksik, ou di mwens ou nan wout la, ou di mwens w ap panse pou pran wout la, ou mèt panse ke ou pral Meksik, men ou pral pran tan. Paske se klè ou p ap ka antre. E si w al prezante ilegal sou fwontyè Meksik ki bay pou Ozetazini an, y ap depòte w. Y ap depòte w, se klè. Pase mwen menm, gen kèk bagay ke m ap swiv, Ayisyen depanse dè milyon peso, yo fè wout la. Tout, gen anpil ki te gentan gen kay yo, ou ki t ap konstwi kay yo, ki gentan nan yon bèl nouvo, epi yo rale l, yo vann li. Ou konprann? E mwen menm, fòk mwen di nou sa, ou kapab pa wè, e demen sensèman w ap wè. Gen de bagay ki ou te fin genyen, ou retire l, li vrèman difisil e l difisil pou ranplase l demen si Bondye vle. E jan m wè nou ap kouri konsa, m pa kwè ke nou, sensèman, nou konn sa nou gen bezwen an vre. Jan m wè n ap kouri a, èske lè nou reyisi, nou rive Ozetazini, èske n ap goumen pou mizè nou te pase a? Lè m di pou mizè nou te pase a, tankou redi w pran wout, rale yon labou, janbe dlo. E demen si Bondye vle, lè w rive Ozetazini, pou se nan banbòch pou w ale. Sa yo se pa reyisi w reyisi. Se kòmsi m ta di w, ou fin lave men w nan dlo sal, ou al rense l nan dlo sal ankò. Mezanmi, sensèman pran konsyans, espesyalman pou moun ki sòti Brezil, Chili, ki fè tout pakou sa yo. Si w ap gade videyo sa, ou te kon ou kòmanse nan fè gaspiyay, rele sou kò w. Paske menm jan ke ou kwè w ap kouri pou Brezil, w ap kouri pou Chili, demen si Bondye vle, kapab se ou menm k ap kouri Ozetazini pou vini e pou vini nan peyi ke ou te ye a, oudimwens pou retounen bak nan peyi Dayiti. E sa w wè jodi, se li menm pou konte. Preparasyon jodi, demen ka bèl. Men si pa gon preparasyon jodi, demen p ap bèl. Priye nou an gras. M p ap janm di nou pa chèche. M konnen ke bagay yo di. Gen anpil nan nou menm ki pati, ki fè wout la, nou pa reyisi, nou pèdi lavi nou, move nouvèl la jwenn paran nou. E dèfwa se nou menm ki t ap ede paran nou, epi se konsa sa pase. E mwen menm lè m wè jan de bagay sa yo, sensèman, dlo koule nan zye m paske mwen konnen ke lè ke yon moun gen yon timoun deyò, ki espwa ke l genyen sou timoun sa, epi demen si Bondye vle, pou l tande se nouvèl sa ki vin jwenn li nan kondisyon sa. Ou konprann? Nou pa ka mare lanmò, men nou kapab pridan. Nou kapab pa al fè kwazman avèk lanmò. Mezanmi. Mezanmi, jan ke m te di nou an, isit Chili, bagay yo pa fasil o nivo de ekonomi. Bagay yo pa fasil. Vi a chè. E yo gentan di nou sa. Ou menm k ap travay avèk yon patwon, bon ou pa, reziye w kenbe l si w gen kontra. Ou mèt pa t gen kontra, depi moun nan rele w vin travay, pa fè neglijans. Al travay. Travay, epi pa gaspiye l tou. Si w te konn manje 3 fwa nan yon jounen, bat pou w wè si w te ka manje 2 fwa. Bat pou w wè si w te ka manje 2 fwa. Mezanmi frè m sè m yo, se te ti mesaj sa, ti konsèy sa, frè w, bout patnè w la, nèg ou renmen anpil la, te pote pou ou. Pa bliye fè kòmantè, pataje l epi abòne tou silvouplè. One love. Pase bòn aprè midi. Ke Bondye pwoteje nou tout. Tchaw tchaw. N ale.